Bonswa tout moun. So, jodi a nan Boston, te gen sa yo rele oath ceremony. Sa vle di yon seremoni pou moun ki fin pase tès sitwayènte yo. So, y ale pou yo fè sèmante ke wi, yo aksepte Ozetazini kòm peyi de sitwayènte yo. Well, tande, so jodi a nan seremoni sa ki te nan Boston, pandan tout moun kanpe pou yo pral sèmante, nou wè gen ofisye k ap rale moun sòti nan liy lan. Epi moun sa yo ke y ap rale sòti nan liy, oswa di yo sòti nan liy la, moun sa yo sòti nan 19 peyi ke administrasyon Trump mete yon sispansyon sou dosye yo. Ou tande koze oswa ou tande derespektan, sa yo se moun ki yo gen kat rezidans yo isit Ozetazini plis ke 5 an, nou pa konnen konbyen tan yo fè Ozetazini. Yo kalifye pou yo vin yon sitwayen paske yo kitan pran tès la, yo pase tès la, yo kitan al nan randevou, yo pase randevou ya. Yo jwenn yon lèt nan men ofisye USCIS ki di, "Congratulations, Felice, ou pase." Yo jwenn envitasyon pou y ale pou yo fè sèmante yo, pou yo ka jwenn sètifika avèk paspò ameriken yo, epi kounye a nan menm jou ya, yo ap etire moun sa yo nan liy. Like, make that make sense. Ede m, èske sa fè sans? No, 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 no. Nou pa konnen sa k ap pase nan peyi Ozetazini. Oh, m konnen sa k ap pase. Administrasyon Trump ap pase. So, m just te vle fè nou konnen sa k ap pase, paske jan m di w la, m fèk li sa pase. Men, kòm m toujou di w, toujou gen yon lòt chemen. So, si sa pase ou menm jodi a, oswa si ke ou se yon moun ki kitan apwouve, men yo pa vle ba w dat pou al fè seremoni w, pou ke ou jwenn paspò Ozetazini w, genyen yon chemen ke ou ka pase, chemen sa, se ke ou sue gouvènman an anba sa yo rele a mandamus. Mandamus sa vle di ke ou pote sitiyasyon an devan yon jij federal, epi ou di jij la, tande, m fè tout bagay m dwe fè, epi yo kitan apwouve m, men yo pa vle ban m dosye a. Kounye a, jij la ap gade tout prèv ke ou genyen, ke ou pote ba yo, epi si se verite a, jij la ap di gouvènman an, tande, moun sa a fè tout sa yo dwe fè, li lè e li tan pou ke ou ba yo sa ke ou dwe yo. Nan egzanp sa, pou ou ba yo sètifika sitwayènte yo. Ok, sa se yon chemen ke ou ka pran. Of course, ou p ap ka fè sa pou kont kò w, so w ap bezwen pran yon avoka pou sa. L ap pi bon pou ou si ke ou pran yon avoka ki nan zòn ou e ki fè kalite lawsuit sa yo, mandamus. Silvouplè, vin pa lakay nou e nou chita e nou pa fè anyen, paske ou toujou gen dwa andedan Ozetazini, especially ou menm si sa pase w. So, pa pran zye gade sa administrasyon Trump la ap fè. Si ke ou kapab, wè avèk yon avoka pou ke ou ka file lawsuit sa, pou ke ou ka jwenn sitwayènte w, paske ou travay di pou sa. An dènye bagay, ou menm k ap ekoute m epi ou te gen yon randevou, yon randevou pou ajisteman de estati, oswa yon randevou pou azil, epi ou jwenn ke yo klanse randevou sa, silvouplè, kontakte biwo a e n ap pale pi plis sou sa lè w kontakte nou. Nimewo telefòn biwo a, kòm toujou, wè pa toujou, men jodi a, li anlè la. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe e pase yon bon apremidi. Ciao.